Hey guy, mwen fè ti video sa gen pou m di nou, mwen salye nou anpil fanatik mwen e mwen renmen nou anpil nou tout nèt ki sou podium. Mwen fè ti video sa gen pou m di nou, nan vi sa, yon ti jèn k ap fè gwo cheve konn kòman pou jere l, paske konn kòman pou jere l. Fin fè yon bagay de si Dye vle ou pran pou sa w pa ye, sa pa bèl anpil. M ap ban nou yon egzanp. Mwen menm, cheve m nan te sitèlman gwo anpil. Men mwen menm, sa vle di ke depenn de peyi w ap viv. E pa depenn de peyi w ap viv la tou, tout peyi gen pwodui ou sipoze ke fonksyone an. Men, li genyen l, peyi yo genyen l. Fò w konnen l. Fò w konn ki pwodui ki bon pou cheve an e ke pou fonksyone ansanm avèk li. Epi, m panse ke m parèt nan yon maryaj. M parèt nan maryaj la, men cheve m te bagay menn. Cheve m nan te fre, epi m te gen bagay. M ansanm avèk yon lòt atis pa nou, ki se Gwo Henry. Epi m panse ke lè nou rive, misye di, a nou pase nan, an nou pase nan estidyo sa. M pral koupe cheve a. M di vre, li di m pral koupe. Men nou pa koupe l ba. Mwen malgre cheve sa. Ou wè kòman m koupe l? Cheve a te rive tout la. San djòlè. Ou konprann sa m vle di w la? Se pa vle di fanatik mwen bezwen fè sou tou. Ou konprann? Ki fè ke m ap bay djòlè. Paske mwen menm, mwen n al koupe cheve an. Pandan ke n al koupe l, pandan n ap peye la, sa vle di ke bay, epi gon yon moun ti di kèt, yon fi, li sot legliz konsa, li di, mesye, gad kòman, gad kòman m bezwen cheve men m pa jwenn, gad kòman, gad kòman yon ti ayisyen jwenn yon cheve nan tèt li l ap koupe l. Li di si cheve a byen fè l byen bagay sa yo. M di w pou gon bagay nan tèt ou, pou yo pran w se yon moun, kèlswa tout moun se moun de byen. Ou konprann? Tout moun se yon moun de byen. Depenn de kòman w fonksyone ansanm avèk tèt pa w. Si w gon bagay nan tèt ou, ou mal okipe l, kiyès k ap okipe li pou ou? Ou mal okipe l, ou mal fonksyone ansanm avèk li. A monchè, y ap pran w pou sa w pa ye. Men ou menm ou konnen ou se yon moun de byen, gen de jan bagay pou. Sa vle di ke pou fèt pridan, ki pou pa ta rankontre ansanm avèk ou. Ou konprann sa m vle di w lan? Gen de jan bagay tou, se ou mèt pou pridan ansanm avèk yo, se ou mèt pou jere yo, se pa moun ki pou fè sa pou ou. E jis mwen fè ti videyo sa ke pou m di nou. Apre videyo sa ke mwen pral montre nou pwodui, ou menm ki jèn gason k ap fè gwo cheve, mwen pral montre nou ti pwodui ke ou ta renmen fonksyone e ki ta fè cheve nou alèz, menm jan ansanm avèk pa m nan. Mwen pral montre nou apre videyo sa. Nou toujou rete ansanm avèk mwen sou chanèl la. Moun ki poko abòne yo, silvouplè, nou abòne sou podium pou mwen. E mwen renmen nou anpil. Apre ti videyo sa ke m fè, mwen pral lage tout bagay yo pou nou kapab jwenn kòman pwodui ki kapab fonksyone avèk cheve nou an. Baw!